Cheri, ou konnen m renmen w. Bon, e sa w toujou di m. M pa konnen si se vre. Laverite pa manti. Lè tout fanm pase, tout toujou renmen m. Men sa rive yo twonpe m, yo kite m, sesi, ti sela. Mwen menm se diferan. Enben, pou fè ladiferans, ou gen pou pwouve m sa. Pwouve m sa epi pou nou viv. Wi, m ap pwouve w sa. Ou konnen cheri, si m avè w, se pa pou byen materyèl, tou sa yo, ou konnen. Ok, sa fè m plezi. Fò w ta pwomèt mwen w p ap janm twonpe m. Wi, m pwomèt ou sa. Ou si? Oh wi. Pa ou jwenn fasil non. Pou fi pa twonpe mennaj yo nan moman la. Ou konnen cheri, m fidèl avè w. Sa fè m plezi. Mwen renmen w tou cheri. M renmen w. Bon, m pral deplase paske m te kite yon bagay lakay la m t ap fè. M te vin kote w. Ebyen w ap tounen kote m pita? Wi, m ap tounen. Fò n byen pase aswè a. Pa gen pwoblèm. M kontan w cheri. Mwen menm tou. Pridan. Dakò. Mèsi. Gade kòb m gen la. M ta fè kanbiz avèk li. Kesyon a pa wont non. Bonswa mesye. Kòman w ye? Ou konnen tèt mwen e nan kòb e nan m ap kontwole kòb mwen, m bezwen yon moun pou m bay. M ta renmen gon moun pou m bay fè biznis, m ba mete sou akawont mwen. M ka gen nimewo w? M pa gen pwoblèm non. Enben, ou ka avanse pre m cheri. A ou wè, m gen pwaro sa nan men m. M pa wè sa ap nwi. Ou ban m nimewo a. Pa gen pwoblèm. Enben, ou ka akonpanye m pou nou tou ale. Ok, ban m ba w mete nimewo a. M pa konnen sou ki non pou m mete l. Se nimewo a. Ki non m ta mete la? Fiti madanm. Mete sa w vle cheri. Ah, e sa m konnen. A pwaro sa m gen nan men m nan la. M gentan konn ou madanm mwen deja. Ah, deja. Enben, ban m kite w a sa w konnen m te di w m pral okipe, m pral met sa sou akawont mwen. Ban m kite w a sa non. Al degaje w a sa. Mèsi. Ou gen espwa toujou, m ap ba w plis. Ou mèt ale, ou mèt ale m pral. Pa gen pwoblèm non. M jwenn chans mwen 100 dola ameriken, yon ti pale. Epi lòt la menm, pa gen anyen. Ouf. Sa m konnen, m gentan konnen la m ap jwenn ou. Ah monchè, mwen la baz la menm. Depi aprè m ba ou a, pa sa k rive menm. Kote nou menm? M gen zen pou mwen. Sa k pase menm? Kòman madanm ou ye menm? Pa bay m ta tou desann kote w la la menm. Sa k pase? Jan fanm sa damou menm? Te gen damou vre frè m. Ou kwè dènye e kilè? Avan yè swa? M al kwaze manzè zanmi. A on nèg m pa konnen men nèg la gen bras. Yo, manzè te montre m li pa on fanm ki materyalis non. Men daprè tout remak m fè, nèg la se pou lajan ki fè manzè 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 a nèg la menm. Monchè, monchè, vi sa tèlman fòkè menn nan pa Depi lè m bay madanm frè m. Bon m di w yon grenn bagay kolòn. Mwen menm menm. E chèn mwen tout oubyen lè m desann ma tou pran l. Monchè, sa w konnen k pase frè m. Dèfwa fi a konn moutre w l renmen w vre. Men se pa ak kè. Se ak tèt li. Tonnè boule m pou jwenn mo a. Èske w konn sa m di w la? Vwala le mot. Sa vle di gen kè gen tèt. Gen anpil moun ki pa ka konprann sa baz. Se sa k fè nan moman an menn, se pa tout fwa lè yon moun di w yon bèl pawòl pou w al kwè nan li. Nève monchè. Bon m tou pran sa kòm egzanp wi, leson. Konprann? Leson. Defwa moun nan konn ap byen pale men sa pa vle di se verite l ap di. Lè fanm sa ap pale avè m, pa gen ti zanj pi bon timoun ke li. M konn wè monchè, m konn wè monchè. Gen bagay m konn viv monchè. Djaka Rose wi frè. Manzè pwomèt mwen li pap twonpe m wi menn. Jire wi menn. Enben, sa wap fè menn? Oh oh! Ou tou kite manzè? Bay nèg la? Ou konnen m pap ret ale menm monchè. Ou konnen menm pou blag, gen bagay m pa konn. Ou pa bèf, ou pa nan repase. Mwen menm, si l bon pou li la wè l. Ah monchè! Ke l toujou kouche a nèg ki gen lajan. Lè sa e nan rèv la wè relasyon. Men, sa nap fè menm? Nèg ki gen lajan gen madanm. Kòm ou di, jan bagay sa pase la, men nan lakay la gon ti pwoblèm, nan pase kalkil.